se yon revolisyonè, ou di ke dans les prochaines 24 heures, ou mande pou minis finans la avèk gouvènman an bay dyaspora yo yon rapò sou kisa dola 50 yo ap regle. Sa a se reyaksyon Patriyòt Lolo sou desizyon Babekyou pran, kote ke nou konnen Babekyou li menm ki se pòt pawòl Jenèf an fanmi an Ayiti, ki li menm ki fè konnen ke l pral fè revolisyon. Ebyen, konpatriyòt Lolo fè misye konnen ke si pou l fè yon revolisyon, fòk li fè yon bon revolisyon, fòk li ka manyen pwen sa yo. Ebyen se sa nou, se videyo sa nou pote pou ou jodi an la, kote ke nou envite w swiv ansanm avèk nou. An pasan, n ap salye tout moun ki sou chanèl la, tout moun ki deja abòne, n ap mande w kontinye sipòte travay la, pataje videyo nou yo, kite like, kite kòmantè pou nou. Nou di w yon gran mèsi, yon gran mèsi. Nou envite w swiv ansanm avèk nou reyaksyon konpatriyòt Lolo. Pandan tout show a n ap di men kisa k dwe fèt pou nou di ke nou annafè avèk yon revolisyonè. Lè w fin gade show sa a, rale telefòn entèlijan k nan men w nan, al gade dokimantè sou konpòteman des révolutionnaires dans l'histoire. Pa gen pèsòn moun ki janm reyenvante lawou, bagay yo fèt deja. Il suffit ke nou gen kouraj pou nou al aprann. Si se pou sigjestyon, pandan tout show a la n ap bay sigjestyon. Nou kritike bagay ki konpòteman ke l genyen yo, epi nou bay des suggestions. E pa anreta l anreta non Mike Pierre. L konn sa l ap fè. Rose Ducrepin di ke, e wi, ou kòrèk. Met granmoun sou ou. Pandan tout show a nou fè des suggestions. E pa itilize mo mesye pou nenpòt ki bagay non mesye, met granmoun sou nou mesye. Konprann? Met granmoun sou. Antouka, show sa se Inivèsitè Popilè Patriyòt Lolo Live. Nou te analize konpòteman e mesye Barbecue yo. Jis lè n ap pale a la, nou di ke wi yo kapab vin des révolutionnaires, men nou panse ke la, yo genyen yon semèn la pou yo poze des actions révolutionnaires. Men jis lè n ap pale a la, nou di ke poko genyen aksyon revolisyonè ki poze la. Nou di tou senpleman, gon grenn bagay ki fèt. Sèl sa ki fèt la, nou di ke nou wè ke se yon jèn gason k ap rablabla, menm jan avèk Jovenel Moïse, menm jan a Moïse Jean Charles, menm jan avèk Dimitri Vorbe, menm jan avèk Youri Latortue, e menm jan avèk André Michel, se menm bagay la nou wè k ap fèt la. Dayè li kòmanse vle antre nan touye avè yo. Ou pa ka revolisyonè, André Michel se yon lach men gwosè fal li k ap rablabla nan radyo tout jounen, anpi ou pral nan takotak avè l, antanke revolisyonè, ou voye yon pinga ba li. Ou di ke André Michel, antanke revolisyonè, mete w an defi, depi w site non m n ap pete bal sou ou. M renmen tèm pete bal la. M renmen tèm nan. Ou di ke lè Zakra, lè Bidyo, lè Brant, yo se move boujwa. Antanke revolisyonè, ou di ke lendi, o pli ta, ou pral atake tout enterè ke yo genyen nan vil la. Men kisa k revolisyonè. Ou pa ka revolisyonè, konpatriyòt. Anpi m tande tout kote, m tande nou k bezwen meri. Sa pou revolisyonè a fè meri a? Pa ka gen lameri sou revolisyonè. Pa ka gen lameri. Pa ka gen lameri sou se revolisyonè. Gon lòt bagay ke w ap regle. Ou pa ka revolisyonè pou w di m ke ou se revolisyonè, ou di m ke pouvwa avèk opozisyon se menm pwoblèm nan. Apati de semèn sa, ou voye yon pinga bay pouvwa. Ou di Jovenel Moïse, Monsieur le Président, nou ba w semèn sa pou manje desann nan la Repiblik. E menm si manje, nou ba w semèn sa pou, mèsi konpatriyòt Ducrepin pou egzanp sa. Nou ba w semèn sa pou manje desann nan vil la. E sesi, nou ba w 24 è prezidan. 24 è pou tout moun ka achte ti mamit diri a X pri. Ou pa bezwen konnen konbyen kòb yo te achte l nan mache entènasyonal la. Ou pa bezwen konnen konbyen kòb bato diri a te koute pou l te rive Ayiti, men ou di ke fòk ti mamit diri a konpatriyòt, li vann egzakteman nan yon pri pou yon moun ki genyen minimum wage, sa w rele salè minimòm nan kapab gen aksè avè l. Ou se yon revolisyonè. E w di Jovenel Moïse, si l pa respekte dat bitwa sa a ke w bay la, si l pa respekte iltimatòm sa a, w ap pete bal sou Palè Nasyonal. M renmen tèm pete bal la mesye. M renmen lamò. Dayè chak fwa m vin la m vin analize nou mesye. M ap vin fè l la. Wi konpatriyòt Ducrepin, ou di ke w ap defann la diaspora et leur famille. Ou bay pouvwa yon iltimatòm. Ou di ke dans les prochaines 24 heures, fò tout transfè ki soti lòt kote, yo bay moun yo kòb yo an dola. San kwa, w ap pete bal sou tout mezon transfè yo. W ap pete bal sou brh, w ap pete bal sou minis finans lan, w ap pete bal sou lòt moun. Men sa k revolisyonè. La a, gon moun ki te mande m sigjestyon, m ap bay sigjestyon la a. Paske gon repiblik ki gen pwoblèm, se yon revolisyon ke w ye. Se yon revolisyonè ke w ye. Gon jan pou w ye. Ou se yon revolisyonè, m bezwen kounye a la pou w di nèg yo ke, tande wi la, se revolisyonè w ye. A pati de 24 è, ou bezwen pou 24 minis revoke paske yo pa gen anyen y ap regle. Ou mande pou yo revoke yo paske pa gen anyen y ap regle. E pou w di men kisa pou kòb la fè. Ou se yon revolisyonè. Tout sa yo se de bagay ke w ap fè an preparasyon pou w al atake palè nasyonal. Paske ou konnen ke yo p ap gen kouraj pou yo ba w sa w mande a. Ou pral atake yo. E gen de minis ki gentan tande ke ou mande pou ministè pa yo a elimine, sa vle di ke depi 24 è a pase, si minis sa a pran wout pou l al nan ministè a, se pou lanmò l, w ap pete bal sou ministè sa a. Ou se revolisyonè, fò w kapab rapidman di la, dans les prochaines 24 heures, ou bay majistra Wilson Jeudi nan Dèlma yon delè pou l retire kamyon sab ke l sot depoze sou tèren ki pa pou li a. Ou di l tèren an e pa pou li li ye, tèren an nan diskisyon avèk yon dyaspora. Ou se yon revolisyonè Barbecue, epi w di Wilson Jeudi retire kamyon sab la sou tè a e tè tout lòt moun ke m tande w pran yo, remèt tè yo dans les prochaines 24 heures. Se yon revolisyonè w ye, depi Wilson Jeudi pa tande w, ou pral pete bal sou meri Dèlma. Moun ki te mande m sijesyon yo, men sijesyon. Raple w wi konpatriyòt, le verbe est suggéré. M konnen nou gen yon tandans pou nou vin panike moun nan itilize mo sesi, mo sela, pou n fè moun pè. Konprann? Ou se yon revolisyonè nan peyi ke ou menm ou ap fè revolisyon an, pa ka gen vòlò tè ladan l. Pa ka gen majistra k ap vòlò tè malere. Ou se yon revolisyonè, ou mande pou yo fèmen Kamèp, paske sa fè twò lontan ke pèp la se dlo l ap achte. Ou bay 24 è pou bagay ki rele Kamèp la, li elimine paske l p ap regle anyen. Apre ou mande prezidan an, ou di l men kisa kòb sa a dwe fè. Ou se yon revolisyonè. Ou se yon revolisyonè, ou konnen ke w pral pete bal sou la repiblik, ou rele mesye je termine nan, Eude Lajoie, ou mande pou ke pozisyon Eude Lajoie a, swa ke li elimine oubyen w bay Eude Lajoie yon semèn pou l netwaye Pòtoprens ba ou, pou Pòtoprens osi pwòp ke la ville de New York. Ou se yon revolisyonè. Se yon revolisyonè w ye, ou gen des ultimatums ke w dwe bay. Se yon revolisyonè ou ye. Gon jan pou w ye. Ou pa ka nan revolisyonè pou w ap abiye bwòdè, chemiz blan, wayabèl sou ou, bèl soulye w nan pye w, w ap debake nan yon zòn, yon zòn labou, ki plen ma dlo sal, eksetera. Era k rele Waf Jeremi. Se yon revolisyonè w ye. Met granmoun sou ou. Ou se yon revolisyonè, ou gen de bagay pou w ka di la. Konprann? Ou se yon revolisyonè, ou di ke dans les prochaines 24 heures, ou mande pou minis finans la avèk gouvènman an, bay dyaspora yo yon rapò sou kisa dola 50 yo ap regle. Paske ou menm ou nan peyi a la, ou tande gon dola 50 k ap ranmase nan peyi a la, ou pa janm tande kisa yo ap fè avè l, antanke revolisyonè, ou bay 24 è pou leta a bay yon rapò detaye konbyen kòb dola 50 lan te ranmase depi lè yo kòmanse ranmase l la, konbyen kòb ki ranmase pandan mwa sa a e kisa kòb la fè. Ou se yon revolisyonè, ou ba yo mwa sa a pou yo fè l. Depi yo pa fè l, w ap pete bal sou yo. M renmen tèm pete bal la mesye. Barbecue, m renmen tèm pete bal la konpatriyòt. Men se revolisyon ap fè, m reyalize ke w pa gen konseye, mwen menm m ap ba w konseye. Ou se yon revolisyonè konpatriyòt. Nan peyi a w konnen trè byen, Haïti est la capitale des ONG du monde, tankou jan konpatriyòt Ducrépin apèn sigjere a la. Se yon revolisyonè w ye konpatriyòt, gen bagay pou w ka di. Ou bay tout ONG 24 è, swa ke yo antre nan yon dinamik bay manje nan tout katye popilè yo, rapido presto, 3 fwa pa jou, oubyen yo kite teritwa nasyonal la. Ou tou di yo ke m pa bezwen pou nan sesi, sela, men m bezwen pou bay manje 3 fwa pa jou nan tout katye popilè. Ou se yon revolisyonè. Ou di tout ONG ki pa respekte modòd apèl revolisyonè yo, n ap pete bal sou yo. Mesye, m renmen tèm pete bal la, mesye. Se yon bèl tèm ke l ye, mesye. Patriyòt Lolo renmen l, Inivèsite Popilè a renmen pete bal la. Pete bal la sonnen byen. Paske jodi Ayiti jodi a la, gen bal ki pou pete. Wi, fòk bal pete. Konprann? Fòk gen bal ki pete. Ou se yon revolisyonè konpatriyòt, ou mande pou ke tout pòs direktè jenero yo, yo elimine nan Leta a. E ou mande pou yo elimine dans les prochaines 24 heures. Paske pa gen anyen ke y ap regle, ou konn sa deja. Ou se yon revolisyonè. Ou di depi w pa jwenn sa, w ap pete bal sou tout ministè ki gen nan peyi a, w ap pete bal tout kote ki gen direktè, kèlkeswa direktè k pran wout, ki di ke l pral travay, w ap pete bal sou li. M renmen pawòl sa a. Pete bal. E mesye m konnen ke nou ka pete bal, nou gen bal, nou pete bal sou popilasyon an toutan. Nèg yo te ban nou zam, yo te ban nou bal, itilize bal lan bon esyan. Ou se revolisyonè. Ou se revolisyonè. Ou mande tout sipèmache nan vil lan, ikonpri sipèmache Boulos yo, pou rapido presto, rapido presto, pou yo desann pri tout bagay. Pou bagay la tèlman ba, pou menm yon ti, menm ti bebe ki gen 8 mwa ke m tande nou fizye a, pou l ka touche bagay sa a. Ou se yon revolisyonè. Gon jan pou ye. Ou se yon revolisyonè, ou mande pou ke tout jij nan peyi an antre rapido presto nan tribinal yo, pou yo fè de pwosè rapid de tout moun ki anndan prizon an la, vòlò ti kabrit, vòlò ti poul, e de moun ki pa t fè anyen, de moun yo te arete paske yo te gen dread, eksetera. Ou se yon revolisyonè, ou mande liberasyon moun sa yo rapido presto pou netwaye prizon an. Se yon revolisyonè ke w ye, gon jan ke w ye. Lè w se revolisyonè konpatriyòt, ou pa kapab kite ke gen de bagay k ap pase. Ou se yon revolisyonè, gon jan pou w ye. Pa bliye non la, ou se revolisyonè. Mwen menm m respekte revolisyonè, men revolisyonè la, gon jan pou l fèt. M pa vle ke pou revolisyonè la konpatriyòt, se yon revolisyonè k ap fèt nan djòl, se yon revolisyonè k ap fèt sou rezo sosyo, se yon revolisyonè ki pral fè videyo, se yon revolisyonè k ap pale anpil. Konprann? Se yon revolisyonè w ye, gon jan pou w ye. Revolisyonè w ye, mete granmoun sou revolisyonè. Pa bliye non la, revolisyonè w di w revolisyonè, yo te mande m pou m bay sijesyon. Ou se yon revolisyonè, gen de bagay pou ka di. Ou se yon revolisyonè konpatriyòt. Ou mande pou ke avan fen mwa a, pou ke salè minimòm nan, li pase de whatever, 200 goud ke li ye, whatever sa li ye jodi a la. Men pou Ayisyen ap touche yon kòb ke yo kapab viv avè l, ki sanble moun k ap travay. Ou se yon revolisyonè. Ou di depi l pa ka fèt, fèmen faktori yo. Paske lè peyi a p ap mache pou yon gwoup moun, li pa dwe mache pou pèsonn. Se yon revolisyonè w ye. Ou se yon revolisyonè, yo pa ka ba w rapò sou dola 50 lan, ou di ke ou bay 24 è pou Leta a pran desizyon. Ou mande pou Leta a pran desizyon, konpatriyòt. Pou l fèmen bagay ki rele w pran dola 50 lan. Paske w di ke dola 50 lan pa gen rapò k te bay sou li. Depi rapò ou te mande a l pa soti, pou yo sispann pran l sou dyaspora a, e ou mande pou brh elimine l rapido presto. Paske se vòlò k ap vòlò l. Se yon revolisyonè ou ye. Se yon revolisyonè ou ye. Pa ka revolisyonè. E si w se revolisyonè, ou pa ka ap mande pou kontwole mache an fè, mache anba, mache Kwabosal, mache sesi. Ou pa ka revolisyonè pou w ap mande meri. Si w se yon revolisyonè konpatriyòt, w ap egzije rapido presto. De moun nan swadizan katèl vwari whatever sa yo pral ye a la, men ki pral fè travay la repiblik. Se yon revolisyonè ou ye. Se yon revolisyonè ou di m ke pouvwa avèk opozisyon se menm bagay, ebyen ou mande tout medya pou yo sispann otomatikman resevwa ankenn politisyen tradisyonèl. nan radyo yo. Depi yo resevwa l, yo vyole lwa revolisyonè w la, w ap pete bal sou medya a. Se yon revolisyonè ou ye. Gen lòt pawòl ki di la, ou se yon revolisyonè, ou di leta m ba w 24 è pou anonse konbyen kòb ki genyen nan trezò piblik la e konbyen ladan l ki pral nan Latibonit pou al sponsorize peyizan an pou ke l kapab jwenn bagay kredi agrikòl ke w t ap plede radote pandan tout tan. Ou se yon revolisyonè. Fò gen de bagay ke w mande. Se yon revolisyonè ou ye. Ou se yon revolisyonè. Ou se yon revolisyonè. Ou se yon revolisyonè, ou egzije tout biznis nan peyi a, rapido presto, ogmante salè minimòm nan. Depi w pale avèk yon moun semèn pwochèn nan, yo pa di w ke yo te mete 100 a 200 goud sou kòb yo, w ap pete bal sou biznis sa a. Oubyen ke biznis lan fèmen. Se yon revolisyonè ou ye. Pa vin ban m ti pawòl, menm ti pawòl tenten m abitye tande, anpi m tande w se revolisyonè. Kòm mwen konnen ke leta tèt anba sa a p ap ka ba w bagay sa yo, c'est ainsi que la révolution commence. Paske ou pral pete bal tout kote ke m sot di w la la yo. Ou se revolisyonè. La a, Patriyòt Lolo ap vin la a, l ap vin di ke en Haïti aujourd'hui, nous avons un mouvement révolutionnaire dirigé par un révolutionnaire qui s'appelle Barbecue. Men bagay ou monte sou le créneau la, w ap di dyaspora a rejwenn ou, se pè ou byen fè dyaspora a pè pou l pa vin la. Ayiti sa w wè la, ou wè sanble yon kote la pou dyaspora vini? An w wè kote sa sanble yon kote yo bezwen fè moun pè pou vin ladann? Bon m te ka menm ou menm w al montre foto plas Jeremi, pou yon dyaspora ta fin gade plas Jeremi sa, pou l ta al met pye nan peyi sa konpatriyòt. Fòk son nèg ki vin batay pou peyi wi. Men pa viv li vin viv, vin fè biznis, kòman l vin fè biznis sa la? Konpatriyòt, se lè revolisyon an fini, ou pral envite dyaspora pou yo vin envesti. Bon ou poko fè revolisyon wap mande dyaspora pou yo rejwenn ou, rejwenn nan fè kisa? Hein? Nou gen yon dyaspora ki genlè gen tèt li nan fouk li, li di w oh l bezwen chanjman, paske l bezwen chanjman, yon nèg vini l di l de twa radòt, li tonbe bat bravo oh l se revolisyonè. Kòman l revolisyonè a? Met granmoun sou ou konpatriyòt. Lè w se revolisyonè, gen de sigjestyon. Lè w se revolisyonè, ou fè de egzijans. E tout sa m di w la yo la, e si w se yon revolisyonè ki dous wi. Paske vrè revolisyonè a konpatriyòt, depi w tande l te gentan konnen palè nasyonal gen pwoblèm, ou se revolisyonè dayè. Fò w mande gwoup prezidan an, ki lè ke l ap fè eleksyon prezidansyèl? Ou se revolisyonè, ou di l prezidan, ou pa ka rete 1 an sou pouvwa pa gen bagay konstitisyon. Ou se prezidan, ou pa t regle anyen pandan anviwon 4 an. Il n'y a pas lieu de negosye bagay 1 an, radotaj, etc. Non. Nou mande w pou fè eleksyon jeneral nan tout peyi a. Se revolisyonè w ye. Met granmoun sou ou. Ou se yon revolisyonè. Ou pa ka revolisyonè pou se ti videyo abiye a waya bèl e bagay sa w ap fè. Jis tan m ap pale a la konpatriyòt Barbecue, mwen anvi tou menm jan avèk tout moun di ke w se yon revolisyonè. M anvi vin la a pou m vin fè pwomosyon pou revolisyon ke w ap pwone a. Ayiti bezwen yon revolisyon. Nou konn sa deja. Nou konn pwoblèm w ap Jeremi an, nou konn tout pwoblèm yo. Pa byen al pèdi tan w fè tenten, al fè ti videyo nan katye popilè. Nou wè yo chak jou. Dyaspora a konnen l trè byen. Dayè, yon grann pati dyaspora a t ap viv nan bagay sa a. Nou konnen l trè byen. Ou pa bezwen vin rakonte n bagay sa a. Fè revolisyon an. Revolisyon pa fèt pa nan pawòl, revolisyon fèt avèk aksyon. Tout ide yo la, si w pa fè revolisyon apati de jou sa yo la, ou pa revolisyonè, w se yon radotè ki gen yon moun k ap sponsorize w pou w di radòt, pou w sedwi moun, pou w prepare yon bagay pou yo, pou w pase nou nan kaka, epi kounye a la, pou w al fè yon seri de moun vin desi. Men si w se revolisyonè, gen anpil nan bagay ke n sot di nan Inivèsite Popilè la, w ap fè yo. Sou nòt sa m ap di tout moun ki te gade nou jodi a mèsi bokou. Konpatriyòt ki te pataje live la, se te yon gran plezi pou n te avè w. Konpatriyòt ki poko pataje l yo, l pa janm two ta, w ka pataje l, gen lòt jèn k ap wè l. Show sa rele Inivèsite Popilè, mwen m se Rigane Lolo, n rele m Patriyòt Lolo. M ap raple w ke espas sa kontribye nan edikasyon politik lajenès. Nou bò isi a la, sètènman chak lendi, vandredi, Egzakteman 3 zè, nou te nou ta reta jodi a. Mwen ap di w 3 zè, se lè sa, lendi, vandredi. Epi tou samdi, nou kwaze avè w la, anndan menm espas lan, pou nou fè mikwo ouvè nan yon ribrik ke nou rele Lajenès jwèt pou ou. But, slogan an still rete menm bagay la wi. Lajenès jwèt pou ou. Depi w wè n vin la, se pawòl Liberasyon nou vin pale, se pawòl lajenès nou vin pale. Jodi a la nan Inivèsite Popilè a, nou te analize kesyon Babekyou an. Nou te gade pou nou èske misye se yon revolisyonè, kisa k fè l pa revolisyonè. Nou te fè yon ti gade tou, sa k ap pase dyaspora m tande k ap fè moun konprann ke Babekyou se yon pakèt bagay se revolisyonè, revolisyonè. Wi, nou ka rele l revolisyonè, men l twò bonè la a pou nou di m ke l se revolisyonè. Tou kòm tou l twò bonè tou pou m di ke l pa revolisyonè. Sepandan, aksyon ke misye ap poze jodi a la, yo pa fè de misye yon revolisyonè, byen okontrè, yo fè de misye yon politisyen ayisyen, popilis, k ap di nou radòt ke nou bezwen tande pou l kapab sedwi nou. Men aksyon revolisyonè yo, kòm li pa t konnen yo, Patriyòt Lolo avèk rès moun nan Inivèsite Popilè a, nou bay misye tout sigjestyon yo, n ap tann revolisyon an, mesye G9 yo. M ap wè avè nou vandredi pou yon lòt Inivèsite Popilè, Patriyòt Lolo Live. Kenbe la pa lage. Tchaw. M ale.